M pa fin nan mòd randevou sa avèk nou ankò. Sa gen la, pa fin nan mòd randevou sa. Ah, ou bon, moun nan pa menm la menm. Bagay sa te tèlman bèl. Fèt la, fèt la. Sa nou gen la? Nou pa bezwen kache, m gentan wè nou. Bon, nou menm limena sa yo, ki jan je nou fè chèch konsa? Nou dwe m ti kòb peye m nan, nou pa janm peye. Sa gen, sa gen. Sa k ap pase? Kòman sa m gen? Ou pa konn sa k ap fè it? Kòman sa m gen? M pa konprann. K ap fè it? Lafrans dwe Ayiti, Ayiti dwe Lafrans. Ki bagay Lafrans w ap pale m la? Lè m bezwen al achte Lafrans ki peye m? Sa gen la? Ou pa wè Lafrans chanpyon? Medam, silvouplè, nou pa vin fè bri la, nou kase nou. Nou pral gen kòb, Lafrans pral peye Ayiti, n ap gen kòb, pa vre Rosie? N ap peye l. Bagay Lafrans w ap pale a, sa pa gade m. N ap mache di moun n ap viv laba, epi nou dwe tout machann pa peye nan Pòtoprens. Kisa laba n ap viv? Talè, talè, m pa konprann. Kisa, talè non, fò m pale! Fò m pale menm wi! Kisa, ki, n ap kase! M pa konprann! Kote n pral la? Talè cheri. Kote n pral la? Kote n pral la? Kote n pral la?